bonswa tout moun, non pa m se Richemond Chinel. Maten an nou avèk prezidan Jean David Charles ki pral gen pou l pale de kwasans entènasyonal consulting e de tèt pa l sa l ap fè sou mache a. Bonjou prezidan. Bonjou, mwen salye w, mèsi. Mwen santi m onore pou m la avèk ou e avèk tout moun ki branche la. Vrèman mwen santi m kontan pou m pataje e bay biyografi trè brèf de mwen menm, ke se Jean David Charles, prezidan Croissance International Consulting ki baze l Florid, Washington, Ayiti, Meksik, e mentnan nou vle pwojte nou Beijing. E nou menm nou, e sa ke nou fè, nou se yon òganism ki la pou kòm entèlokitè antre òganism entènasyonal yo, dè bayè, dè enstitisyon ki vle pote sipò yo ba Ayiti, ba lòt peyi tou, paske nou entènasyonal. E nou lanse n tou nan sosyal, menm lè ke nou pa yon ONG. Men kanmenm lè n ap gade jan Ayiti ye, jan kisa ke nou bezwen, edikasyon, tou sa. Donk nou lanse tou nan bous detid, klinik mobil, pote dè doktè, dè chèchè, antwopològ, restoratè, tou sa. Donk ansi an gwo se a sa ke nou dedye nou. E m swete ke nou menm nou va plis kolabore nan lòt domèn. Men pou le moman nou vle fè popilasyon an konnen ke kwasans nou la pou nou sipòte.